Ou resèt pou mesye yo tou k ap maltrete madanm yo epi y ap okipe plas nan legliz la. Mwen pral pote, men resèt mwen pote pou nou. Mwen salye nou trè fò nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Men resèt mwen pote pou nou e pou mesye k ap maltrete madanm yo. Alò menm lè w pa legliz, kòm e kesyon di epi y ap okipe plas legliz, menm lè w pa legliz ou pa ta dwe ap maltrete madanm ou, alevwa si w legliz se pi mal. Men m pote resèt sa pou nou. Wè si nou pratike resèt sa. Avèk madanm ou n ap pi mal ke de ti pijon. Madanm ou sa p ap janm kite w. Menm lè w mouri, l ap santi l ta mouri ansanm avèk ou. Gade, madanm nan ap santi se pou l te mete l nan menm sèkèy avèk ou. Men resèt yo. Mesye, pa mete kle sou telefòn nou. Poukisa n ap fè sa? N ap mete kle sou telefòn nou, madanm nou pa konn kle a. Ou ka met kle, men madanm ou konnen, madanm ou an akò. Bon, poukisa? Èske ou konn lòt madanm? Kisa w gen w ap met kle sou telefòn ou, madanm ou pa ka konnen la, en? Dezyèmman, poukisa w mete kle nan pòch ou? Ou mete kle nan pòch ou, madanm ou pa konnen anyen de pòch ou. Depi w gen 2, 3, 4 mil goud, mil pèso nan pòch ou, dja madanm ou pa ka nan pòch ou. Li mèt grangou, li mèt touni, li pa konn anyen de pòch ou. Wi, ou ka gen lajan e ou kite yon bagay nan pòch ou pou si ou vle fè yon moun yon kado, wi, men se pou madanm ou, lòske ou fon sèl avèk li, e se pou madanm ou konnen pòch ou. Ou konprann? E se pou abitye fè acha met nan kay la. Abitye ke ba madanm ou lajan pou l achte bezwen li yo, sa l gen bezwen. Epi nòmalman, e m ap di ou byen, madanm ou, lè w sere l pòch ou, l ap konnen ou gen lòt fanm ke w ap sere lajan pou li, men se pou w pa sere pòch ou. Bay madanm ou lajan. Lè ou, se pou w benyen ansanm ak madanm ou. Nou tande mesye? Benyen ansanm ak madanm ou, pase ti savon pou madanm ou, fè ti masaj pou li. Lè w ap soti, fè ti bo pou madanm ou. Lè w antre, fè ti bo pou madanm ou. L ap kontan sa. Pa met nan tèt ou se sèl sèks ki solisyon an. Pafwa se ou k pwoblèm nan ki pa koz bagay yo byen mache. Men, toujou apresye madanm ou. Ou pa al travay, madanm nan ap fè manje a, fè ji a. Fè ji a, ede madanm ou lave. Madanm ou ap lave, ede l rense. M kwè se yon bon bagay, men ou pran madanm nan tankou se yon esklav, ou kòmsi gen nèg kap bat madanm yo kout pye, kout pwen kalòt, mesye ooh. E bib la di nan Efezyen 5 vèsè 25, se pou nou renmen madanm nou menm jan Jezi te renmen legliz la jiskaske li te arive mouri pou li. Men mesye, se pou nou renmen madanm nou, li te fè sa pou l te ka pran swen, pou legliz la te bèl, pou l te nòmal, pou l te, si ou vle madanm ou bèl, Lè ou soti wè madanm moun ki bèl ou santi tout sanw mache tout danw griyen ensi sela ou ka fè madanm ou bèl tou achte bèl rad bèl kilòt pou madanm ou achte bèl ti jip bèl sandal fè tèt madanm ou bèl ou konprann fè tèt madanm ou bèl voyel nan salon men si ou pa fè sa mezanmi wap maltrete madanm ou tankou son moun fou non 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 non. Se pou nou abitye trete madanm nou byen, benyen ansanm ak madanm nou, ede l fè manje, achte rad pou li. Medam yo kontan sa, lòske nou prèt pou nou ba yo atansyon, pou nou dyaloge avèk yo. Si moun nan la bezwen yon telefòn, fè demach pou kapab satisfè li, satisfè a, e se nan bezwen li yo, ou pa kab kite moun nan mache pye atè. W ap kite l ou pa achte pafen, ti pafen, ti deodoran. Fè madanm ou ti sipriz, achte bèl ti flè pou li, ti bagay k ap fè l byen, ou konnen l renmen. Lè w soti pot ti sirèt pou madanm ou, mezanmi, e sa pran plezi. Men si w okipe plas nan legliz, w ap maltrete madanm ou. E tandike nou s on egzanp, sa ta pral di pou lòt moun yo. Se sa ki fè, m ap ba w egzanp. Ou konn sa k te pase? E gon wa ki rele wa Asiris. Ebyen, pandan ke li rele madanm li, pou ke madanm li vin kote li, li pral fè yon cho ak madanm li nan yon fèt ke li t ap fè. E madanm li di non, madanm li pa vini, sa vle di madanm li fè l wont. Men pandan madanm nan fè l wont lan, li te di ke se mesye yo di konsa, bon, si w kite sa konsa, e lòt moun yo k ap swiv nou an. E y ap pral pran otorite sou mesye yo, sa vle di, si w ap maltrete madanm ou, tout lòt mesye yo tou, y ap pral di konsa, bon, si nèg sa ap dirije legliz la maltrete madanm li, nou menm se pou nou ka maltrete madanm nou tou. Men non, ou pa ka okipe plas nan legliz la pou, bon, Bib la di sa wi, yon dyak, yon moun ki te an pozisyon nan legliz, se pou, se yon bon pozisyon, men se yon moun ki dwe aji byen ak madanm li pou fwaye li, se yon egzanp. Se yon moun ki pa gen de madanm, se yon moun ki pa pe nan Ki pa bay manti, ki pa nan vòlè, ki pa nan de madanm, ki pa nan de mennaj. Ki se yon moun ki ap sèvi byen, ki renmen pawòl Bondye. Men si ou nan pozisyon w ap okipe plas nan legliz la, epi w ap maltrete madanm ou, nòmalman nou dwe rele pastè a. Alò, si se pastè ou ye, ou dwe konnen ke ou pa ankò nan pozisyon pou sèvi, pou sove, paske li di, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap rantre nan syèl la. Men si w ap di Senyè, Senyè, epi w ap bat madanm ou, w ap maltrete madanm ou, ou pa pran swen madanm ou, ou pa abiye madanm ou, ou fè madanm ou sal li, w ap fè madanm ou wont nan lasosyete. M kwè sa pa bon. M swete nou mesye, resèt sa a, premyè resèt la, depi nou pran resèt yo byen jan m di a, n ap wè ke gon lòt chanjman. Si ou te konn bat madanm ou, pa bat li, benyen ansanm avèk li. Si ou te konn sere pòch ou madanm ou, pa sere pòch ou madanm ou. Lè ou gen lajan, ba l lajan. Si ou te konn pa fè bo pou li, fè bo pou li. Se pa sèl lè ou bezwen sèks, lè ou se pa nan bo, e ou toujou fè bo, toujou fè atansyon, benyen ansanm avèk li, toujou pote bèl ti rad pou li, bèl kilòt, bèl bagay ou konnen ke l ap renmen. Lè se fèt li, apresye li, montre l gen valè devan ou, montre l gen valè. Sa vle di ke apresye madanm ou, ba l valè, renmen madanm ou, pa bat yo, pa maltrete yo, pa joure yo, pa fè yo wont nan mitan moun, men toujou montre ke apre madanm ou, pa gen lòt moun ki ka ranplase li. Pa gen lòt moun ki gen valè nan zye w pase madanm ou, paske ou fon sèl avèk li, e se pou nou fon sèl. Nou ale legliz ansanm, fè ti pati ansanm, fè ti mennen madanm ou nan plaj, mennen madanm ou lòt kote, ba madanm ou ti sipriz, bagay li pa t panse, l ap kontan sa, ap gen yon bon vi, e Bondye ap pran pa nan sa. Mesye, m swete nou kenbe fèm. Ke nou kenbe resèt sa yo. Depi nou pran resèt sa yo, medikaman maladi a ap soti. Lè doktè a ba w preskri resèt la, se pou w achte medikaman yo. Men depi w pran medikaman yo, ebyen, maladi a ap geri. M swete ke nou kenbe fèm. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. M swete nou pataje. Pataje sa si w renmen li. Pataje l pou nou. Epi, si gen yon bagay ou pa renmen, ou ka toujou kòmante, ou ka poze kesyon. Abòne, ban nou yon ti kòmantè. Pa voye ti bout tèt, men ban nou yon ti kòmantè, di sa w renmen, sa w pa renmen. Epi w ap pèmèt nou avanse pi lwen. Bondye beni w.